Bondye beni nou, nou salye chak moun ki toujou ede nou pataje videyo yo epi ki toujou like videyo yo, kite kòmantè anba yo. Lè sa ou ankouraje nou pou nou kapab toujou travay. Sa yo vrèman enpòtan. Nou pote yon videyo pou jodi an ki toujou sou Abakik. Tit leson an jodi an li pale Abakik priye ak lafwa. Nou jwenn lekti a se Abakik 3 vèsè premye a 7. Nou gen yon tèks dlo se Abakik 3 vèsè 2. Li di, Seyè, gwo mèvèy ou te konn fè nan tan lontan yo, koulye a, fè nou wè yo nan lane k ap vini yo. Men, menm lè ou fache, pa bliye gen pitye pou nou. Bondye beni nou. Abakik k ap pale avèk Senyè a, li di Bondye, menm bagay ou te konn fè nan tan lontan yo, fè yo pou nou. Fè yo pou nou nan lane k ap vini. Waw! Ok, nou bay vèsè an de pati kounye a, nou bay li an kreyòl e espanyòl. Nou genyen an espanyòl, se Habacuc oró con la fe, e Habacuc 3, verset 2. Oh Señor, he oído lo que se dice de ti, y temí. Aviva, oh Señor, tu obra en medio de los años dará a conocer en la ira, acuérdate de tener compasión. Amèn. Ede nou pataje videyo epi Bondye pa k manke pa beni nou. Like videyo a, kite kòmantè anba l. E konsa n ap aprann, w ap aprann vèsè yo ni an kreyòl, ni an espanyòl. Ede nou pataje epi Bondye li menm l ap kontinye beni.